Kòman n ye la tout moun, m espere nou anfòm, se Anthony, Tony Touch. Maten an la m byen kontan ansanm avè nou nan Ann Pale. Nou pral pale de yon bèl sijè, kisa on moun bezwen pou fotograf. Men, kote n ye a la pa two pwopis. Ann al yon lòt kote, epi tou n ap pale talè. Sorry guys. Nou pral yon lòt kote pito. Jiska prezan nou poko janm yon bon kote ke n ka di nou ka alèz pou n ka pale. La nou nan taksi, nou pral yon lòt kote, men rete la ansanm avè m pou n rive yon pi bon kote, epi tou n ap frape. Anfen, nou resi yon kote byen cool, byen relax kounye a ke nou ka pale. Pa bliye ke jodi a sijè ki te gen pou jodi a se kisa ou bezwen pou ka fotograf. Premye, premye, premye bagay la, toujou pa janm bliye sa, fòk ou gen kamera. Paske antre nou, ou pa ka ap antre nan yon domèn epi pou pa gen kamera. E se si lè m ap di n kamera, pe enpòt kamera ke li a. Yon ti kamera dijital tou piti, yon gwo bout tonton kamera, yon kamera ki pa vann chè, menm kamera telefòn ou. Paske tout sa yo se materyèl yo ye ki pou fè w kòmanse fè pratik pou w ka antre nan domèn nan. Sa k pral mennen nou a dezyèm pwen ke ou sipoze genyen pou w ka yon fotograf. Nou tonbe nan dezyèm pwen an. Dezyèm pwen an se youn nan pwen, se youn nan aspè pou mwen ke m ka di ki ka petèt difisil men ki pa twò difisil tou pase sa. Fè foto chak jou. Fè foto tout sa ou jwenn, se paske se sa k pral pèmèt ou avanse, se sa k pral pèmèt ou evolye, se sa k pral pèmèt ou jwenn nivo ke w bezwen an. Ce qui veut dire, anpil pratik. Mwen m pa janm bliye sa. Lè m fèk ap kòmanse, m fè foto machin, m fè foto bèt lakay mwen, m fè foto zanmi, gen foto k bon, gen foto k pa bon, gen foto, bon, sensèman, gen foto m pa p menm bezwen montre nou, paske yo te tèlman orib. Fè foto tout tan, san neglije fè foto, paske se sa k pral pèmèt ou avanse, se sa k pral pèmèt ou wè de ki pwen ou sòti, lè w sòti nan pwen A, pou al nan pwen B a, epi pou w ka rive yon vrè fotograf, yon bon, yon sipè fotograf. Pa janm bliye sa jan m di n nan, fè pratik tout tan. Twazyèm aspè a pou mwen se konnen aprè tout pratik sa yo, ki jan de fotograf ke w vle ye. Wi, paske pa bliye ke ou fin fè yon pil pratik, w annuiye zanmi w, w annuiye moun lakay ou, w annuiye tout moun, tout kote w pase, w avèk kamera w nan men w, w ap fè foto. Kounye a se konn ki tip de fotograf, nan ki kategori kote ou pral mete tèt ou. Èske w se yon fotograf nati? Èske w se yon fotograf ki pral fè nu? Èske w se yon fotograf fashion? Èske w se yon fotograf timoun? Oubyen èske w se yon fotograf ki pral fè foto maryaj sèlman? Gen kategori sa yo ke m ban nou, men gen plis lòt toujou. Pa janm bliye sa, konnen kounye a aprè lè w fin achte kamera w, lè w fin fè lo pratik sou tout bagay, sou tout moun, konnen kounye a nan ki kategori ke w pral mete tèt ou. Rete la, n ap vini. Bon, aprè ti pale sa nou fin fè a la, m espere ke nou gentan aprann anpil bagay pou jèn, pou moun ki bezwen vin fotograf yo. Pa bliye sa m te di nou, premye bagay la se yon kamera, paske fò w gen materyèl la. Dezyèm bagay la se fè pratik, fè pratik tout tan, anpil, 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 san kanpe. Epi twazyèm bagay la, kisa m te di nou ankò? Pa bliye kounye a fò n konnen nan ki kategori ke nou vle foure tèt nou. M renmen nou anpil, se te Tony Touch nan Ann Pale Foto avèk Videyo. Nou la, n ap wè on lòt jou.